Mentnan, gen yon bagay m ap di nou wi. Nou konn kisa l ye, m gen yon, tout moun. Si w pa konn gade feyton Dora, ou pa ladan. Se pa sèlman moun k ap viv an Ayiti sèlman. Ok? Men fò m konnen ou se vrè fanatik Fednaelle. Fòk mwen konnen ou konn gad pwojè li yo. Ok? M ap bay chak moun k ap viv an Ayiti yo, moun ki gen pwoblèm entènèt, moun ki pa gen entènèt pou yo gad feyton an. M ap mete minit pou nou. Men se nan mwa novanm nan. Nan mwa novanm nan. Se m ap live pou m met minit pou tout moun. Bon, m pa pral di tout moun. Paske m gentan pa gen mwayen pou m bay tout moun. M ap bay sèlman 20 moun. E m ap bay sèlman 20 moun ki ap viv an Ayiti minit pou gade pwojè a. So, e ke m ap fè l pou lanmou m genyen pou diva m nan. Ok? M ap fè l pou lanmou m gen pou diva m nan. Paske, kòm gen moun ki di l p ap pwogrese, l p ap grandi, afè l p ap mache. Gen anpil moun m wè konn ap gade pwojè l yo, m konn nan live yo, wè, m wè moun y ap plenyen. Y ap plenyen, yo di ke yo pa gen entènèt pou yo gade pwojè a. M ap fè 20 moun an Ayiti kado minit pou yo kapab gade feyton an. Pa bliye ou menm ki konn al gade pwojè a, ki ap viv an Ayiti, pa bliye ekri m. Ekri m oubyen ekri Planèt Info. Depi w konn gade videyo Planèt Info tou, m panse w ap wè lè m ap bay minit lan pou w kapab patisipe. M p ap fè sa pandan yon fwa non. M p ap fè l pandan yon fwa, men m ap fè l premye pati avèk 20 moun. Ok? M panse moun Ayiti pa bezwen anpil minit pou yo moute sou YouTube. Mwen menm m te fè 5 mwa Ayiti dènyèman la. Avèk m aktive plan, m te fè plan, timoun m pa sonje, m te fè yon plan so ki te fè m nenpòt mwa, m pa kwè l te bale 250 dola menm, petèt menm bale 50 dola. So, m ap mete minit pou 20 moun ki an Ayiti pou nou kapab gade pwojè a. E a kondisyon m ap poze w kesyon, si w pa konn gade pwojè Fednaelle yo, pa vini anba live lan pou vin dèyè minit pa w la, ok? M ap fè sa nan aprè mwa sa, aprè mwa k ap antre a epi lòt mwa. Tout moun, lè pwojè a nan 10 epizòd. Konsa. Ok? Paske, mwen wè anpil moun, lè m nan live yo k ap di, mezanmi nèt mwen kole, m pa ka gade l, oh Bondye, m pa, vrèman, sa vrèman fè m mal. Ok? Sa fè m mal. Men mwen menm gen pafwa, m konn an Ayiti, m konn bezwen gade kèk bagay sou YouTube, m pa ka gade yo. M konn fè anpil remò. M konn anvi menm kraze telefòn nan. M santi sa fè m mal. So, pa bliye, pa bliye, lòt mwa. Abòne avèk chanèl la, lè m ap fè sa pou nou kapab wè, ok? So, m p ap fè l pou anyen non, m ap fè l pou lanmou mwen, ok? Pou lanmou m ke m genyen, m ap fè l. Lanmou m gen pou diva m nan. Mwen renmen l, l ap travay. Ok? L ap travay di m prè pou m sipòte l. Li kapab pa wè tout moun ki nesesite minit yo. E li, m konnen li ta prè pou l ban nou minit tou, pou nou gade pwojè a. Men li gen dwa pa wè, e li konn fè sa, ok? Li konn fè Planèt Info, konn mete minit pou nou. Oubyen li konn fè, gen fanatik li ki konn bay minit, ok? Mwen menm se yon fanatik Fednaelle, m ap bay minit pou nou gade pwojè a. Ya, m panse n ap wè nan yon lòt videyo. N ap wè nan yon lòt videyo, nan yon lòt live ankò timoun. Pa bliye, pataje live lan, m renmen nou anpil. Bizou. Tout moun k ap joure yo, al anba. Pa bliye nou mouri sou entènèt la deja. Moun ki voye moun vin joure yo, moun yo konnen. Moun ak kesyon pale wi, ok? Al anba, al anba. Al anba tout moun. Bye bye timoun, bizou. Mwen renmen nou anpil. I love you.